Cheri, m pa refize w. Mwen te gen yon kòb la, m fèk prete yon moun li. An, moun ou prete li? Wi, yon moun ki deja m prete l. Epi, yo di konsa, tout kòb ou genyen e ti blòdè w ap okipe avè l. Dakò. Patwon, chanpou w ap sèvi a pa t kòmanse chanje l wi. Ay mwen tèt ou kòmanse ap chankre. Eskize m si m di w sa wi. Ti mouche, Patwon. Madanm mwen gen rezon di sa. Kisa, patwon? Non monchè, ou twò alèz avè m monchè. Kòman, kòman, kòman chanpou m ap sèvi a m sipoze chanje l la? Non patwon, m ka jis di w yon ti bagay. Si l pa fè w byen patwon, m ka di w sa. Kò, mwen k pou konnen l pa fè m byen, e pa ou menm monchè. M pa t di w sa pou te fache non. Non monchè. M ka jis di w si l pa fè w byen, m ka di w chanje l. Madanm ou pa di w sa? Ti mouche. Ti mouche. Pardon. Mwen twò alèz ansanm avè w tande. Fòk ou rete l. Ou genlè bliye sa manman m te fè m tou wi. Sista, manman m te mèt te fè w nenpòt sa ki egziste a, jounen jodi a ou pa sipoze ap imilye l paske l gentan manman w deja. Non, m pa ladan l. Paske sa manman m te fè m nan l pa t bon. Sa manman m te fè m nan l pa t bon. E li p ap janm sot sou kè m tou non. Alò, ou imajine w frè m tou ansent, m pa gen kenn kote pou m ale. Manman m pran m li mete m deyò lakay li. E kounya l malad kounya pou l ap vin rele m nan telefòn. Li pa bezwen rele m, m pa konn bagay konsa. Maladi manman m pa pou mwen, m pa ladan l. Men sista, banm di w, e ou ka ede l nan moman, mwen m pap fè anyen non. M pap fè anyen tou non, m pa kapab tou non. E mari m k ap travay, mwen m pap travay non. Men m panse si w di mari w lan sa, l ap ede w pou voye yon ti kòb pou manman m ka al lopital. Fè konn konn avè m, m pa ladan l mwen menm. Sa vle di, ou pito kite l mouri Pou ti sa l te fè w paske l te mete w deyò pandan w t ansent lan ou oblije kite l pou l mouri. E pa mwen k Bondye non, e pa mwen k ap ba l lavi non. Manman m gen kè di twòp. Si manman m gen kè di mwen fò m gen kè di tou. M pa ladan l mwen menm. M pa ladan l. Antouka, m santi ke sa vrèman fè m mal paske m panse lè yon manman fè yon timoun se paske li te konnen demen si Dye vle li pral ede l. Se kounye a patwon an panse l ka bon sou mwen. Se patwon an fin chòv, kounye a l ap mache poze m kesyon. Konn sa m ta fè wi. M ta mande patwon an yon ti ogmantasyon. Non. Bon, wa mare kounye a, se sou madam nan. Bon, madam nan chofe. Gon jan l toujou ap maltrete m, l ap di m sou moun, m tou sal. Kounye a la, depi l pa ban m ogmantasyon, m ap di patwon an tout bagay. M pral di patwon an ap poze m kesyon, l ap mande m si l pa konn yon lòt moun la. Kounye a la, m pral di l sa. M ap di l depi l pa ogmante m, m ap di patwon an wi, li konn mennen lòt nèg la, m ap di yon sèten de ti kouzen ou gran kouzen. Konn patwon an kot tout fanmi l. Pito, pito, pito m pa pale. Jisteman, si l pa t jete w jounen jodi a la w ap viv la, se pou w te kapab ede l. Ou rive nan yon pozisyon fò w ka ede l. Mwen m pa gen anyen. Gen rankin nan wi. M gen rankin. Men ou pa gen dwa gen rankin pou manman w. Ah, sa li fè m nan pa t bon tou. Imilyasyon manman m te ban m nan pa bon. Ebyen antouka mwen menm si m gen 50 goud kounya moun ki te ede m lè m t ansent lan, moun ki te resevwa m lakay yo se yo m ap ede. M poko nan manman m kounya. Fè konn konn avè m. E pa sèlman non se fanm pitit. Antouka, m vin kote w e konsa w resevwa m jis pou manman nou, m p ap rete non. Non, m pa mal resevwa non, sof ke pa fè manman m nan m pa ladann. M pa mal resevwa m, sa m gen avè w m pa konn gen ansanm avè w non. Ou menm tou, alepòk m te manman m te fè m sa, li pa t fè w byen tou. E pa jounen jodi a pou gen. Nòmalman, men mwen menm m antre nan konsyans mwen, menm ke sa l te fè a pa t bon, men imajine w se manman w li ye, se li ki te mete w sou tè a. M pa gen kòb, m pa gen kòb. Ou pa gen kòb? M pa gen, non m pa gen. Antouka, pa gen pwoblèm. jis m ale, n ap wè ankò. Enben ok, nou wè. Dakò? Dakò. Ok. Pa wè sa manman m fè m pase kounya pou l li malad pou l pou l fè sa l konnen pou l m tèlman renmen l. Monchè, jodi a w sot travay ta? Wi, cheri. Jodi a yo ban m ti chèk la, m te tou pase, m pa chanje l. Tèlman te gen moun nan liy, m pa t jwenn posiblite pou m te ka antre. Se sa k fè m pran plis reta sa a. Ok, sa fè m nan pen de moun m pa jwenn. Mwen te m ap sone san repons. M te nan liy, se sa k fè w pa t ka jwenn. Ou fè kè m cho wi. A cheri, a pa mawozo non. M doute wi, paske m pede rele w depi m ap sone, sone, sone. Ou pa janm pran, m doute aprè sa ou konnen n ap viv nan peyi. Wi. Ki pa gen sekirite, m pè. Anben men m avè w la wi. M byen kontan w vini wi cheri. M te sonje w. Ni mwen tou cheri. Ok baby. Alò sa, sa w ye menm pandan jounen an? M la, m la. Genlè w pa fè anyen. Non, jodi a m pa t deside fè manje, m pa santi m kapab. Ou pa fè anyen? Non, m pa fè anyen. Epi m pa. Bon sa ou konnen manke bagay tou. Gen kèk bagay ki manke. M pa fè anyen. Epi m pa achte anyen pote pou ou non cheri. E sa m wè wi, men w pa achte anyen pote non. Anben kisa w pral fè? Anben, m pa konnen non. M ap tounen sòti ankò. M te vin kote w la pou m te pote mwayen an ba ou pou w ka al fè mache. Anben, pa gen pwoblèm non. Ou di w ap tounen sòti, kote w prale? M gen randevou ak yon moun la, m ap rive kote l. M p ap tèlman rete non. M pa renmen lè w sot travay konsa epi pou w ap tounen pran lari ankò non cheri. Cheri, w pa renmen fatige w. M p ap rete. Kote w m ap antre. Si w wè menm anndan m p ap antre, m ap tou ale. Ok, mèsi wi. Men pa rete non. Non cheri. Dakò. Wouyy jan te bezwen lajan la. Wouyy sa tjou. Sa k ap fèt sista? E pa nou. Lè a, nou pa fè fò non. Konn sa k fè m tounen kote w la jodi a ankò? Bon, ou konnen deja se ou k pi gran nan fanmi an. Jis, ou konnen manman m malad deja, malgre ou pa vle ede l. Men jodi a e pou tèt pa m m vin la. Sa gen la menm? M panse ke sa m pral di w la ou kapab ede m. Bon, m pa konn kisa l ye, cheri. M konn se yon mwayen, m pa ka refize w. Sa pral depan kounya. Ok sista. Pwoblèm nan se ke ou konnen deja, jan m te di w la, m p ap travay. But, ou konnen tout ti jèn yo fre nan lari a, ti jèn gen mennaj, bagay sa yo. Men, on tenis m wè k fèk parèt la k ap mennen, jis m anvi achte youn pou m met nan pye m. M vin kote w, m konn si w ap ka ban m kòb la pou m achte l. Frè m, ou konnen m pa konn refize w. M te fèk gon kòb la, gon moun ki te jennen m kote m prete moun nan kòb la. M pa gen kòb la ditou. M pa gen kòb la ditou pou m ta ba ou pou w ta achte tenis la. Paske m te debloke moun nan. Avè lè w te vin la, si w te vin fè w t ap gentan jwenn li. Men e pa fòt mwen non. Men sista, e ti frè m ye, ou konnen deja m pa konn pede nwi w. Si m anvi achte yon tenis m vin kote w. M esplike w pwoblèm nan, ou oblije refize m pou sa? Cheri m pa refize w. Mwen te gen yon kòb la m fèk prete yon moun li. An, moun ou prete l? Wi, yon moun ki te janmen prete l. Epi, Yo di konsa, tout kòb ou genyen e ti blòdè w ap okipe avè l.